legal. Pandansetan, tout masisi kontan yo legalize bagay mouda fon nan peyi a. M pa dakò, m pa ladann. Anvan nou fin pale m de bagay mouda fon nou bezwen legalize, pale m de bagay Petro Caribe a. Pale m èske nou gen yon nouvo lopital. Pale m èske gen pon. Pale m èske larivyè a desann li p ap pote peyizan yo ale a tout ti batankran yo. Pale m de bagay sa yo. Bann je chèch. Men Jovenel Moïse pye chèch ou gen sou ou. Si m te ou m ta wont. Je chèch. Jovenel Moïse pye chèch. M wont pou ou. Pitit ou ap viv aletranje, yo gen bon lopital, yo gen bon doktè pou yo ale. Pandansetan ou menm, ou pa soti pou regle anyen pou peyi a, epi kounye a w bezwen vin la pou vin legalize masisi nan figi moun. Nou gen twòp pwoblèm lakay nou pitit, nou pa ka pale de legalizasyon dè mazigwèl. En en, nou pa ladann. Bagay legalizasyon dè mazigwèl dan nòtre peyi nou poko pare, nou gen twòp grangou. En en. Timoun yo pa ka manje, granmoun yo fyèl yo ap pete tèlman bwa pye yo zo, menm jan avè Jovenel pye fen. Kounye a n ap vin di m nou bezwen legalize mouda fon. Pale m de yon bon lopital nou ouvè. Pale m de yon bon bagay nou fè depi dat tan sa yo nou sou pouvwa a. Pa vin pale m de bagay mouda fon, pase mwen menm m p ap pran sa nan men nou. Bann je chèch. Wi, moun yo fè je yo byen chèch kounye a la y ap vin di m ke yo legalize masisi mouda fon. Ki te mele lafyang mwen nou legalize masisi mouda fon? Ki te mele m nou legalize masisi? Se pa bagay sa k enterese m, e pa dat n ap fè masisi. Prezidan nan masisi, pè legliz nan masisi, fo pwofèt nan masisi. Nou pa t bezwen legalize l, nou te mèt kite l jan l ye a la. Tout moun ap fè l anba tab. Nou te ka kontinye fè l anba tab. Kounye a n ap vin di mwen, kounye a kèk la, depi w wè yo vin la, y ap vin di w yo bezwen legalize masisi. Kèk lajan wi, lòt peyi etranje gentan ofri yo la. Yo konnen depi yo legalize bagay masisi madi a la, pral gen yon lòt kòb ki pral antre pou yo kase ponyèt pèp la. Enhen, nou pral tande mèvèy. Dènye fwa yo te soti pou yo te fè kanaval masisi madi, nou konn valè lajan.